Kisa ki yon è pwoteje? Yon è pwoteje se yon espas natirèl ke leta oswa òganizasyon pwoteje pou konsève lanati. Sa ka vle di forè, mòn, rivyè oswa lak, zòn kotyè ak lanmè, zòn kote k gen bèt oswa plant ki ra. Poukisa yo pwoteje yo? Yo pwoteje yo yon fason pou konsève bèt ak plant yo, biyodivèsite, pou pwoteje anviwònman an, evite destriksyon, tankou evite moun koupe pyebwa twòp oswa lachas ilegal. ANAP ki se Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje. Ladan nou jwenn DSAP ki se Direction de Surveillance des Aires Protégées. Direksyon sa chaje l pou fè respekte tout espas ke leta deklare è pwoteje yo atravè inite de surveillance li, BSAP. Inite sa ki se Brigade de Surveillance des Aires Protégées, se yon gwoup jenn gason jenn fanm ki la pou siveye 24 sou 24, 7 sou 7, espas ke leta deklare è pwoteje yo. Yon fason pou evite moun koupe pyebwa lib, moun vin fè lachas ilegal san okenn otorizasyon. An rezime, ajan BSAP yo la pou siveye espas ke leta deklare è pwoteje yo, paske se yon zòn leta mete apa pou pwoteje lanati ak lavi ladann. Se te yon mesaj ANAP.